Et toi, hey. Greco senbal, senbal. Thank you. Wi, manman. Woy. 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 Sa se respè la. Chante! Yes, sir. Yes, sir. Grégory, mikwofòn ap koupe, cheri. Se la la. Woy. Wi. Ay. Zo pral nan tou an avoka peyi a. Atè, tout moun chante. Wololo, mwen di, hey, hey. Wololo, lo, lo, mwen di, hey, hey. Gade, gade, madanm, oh. Mwen pa vin isit pou m bèt dizèn tonton. Mwen vin isit pou m bèt koupe, oh. Evite m tande manbo. Toto, lavi m ap chache. Mwen pa vin isit pou m bèt dizèn kouzen. Mwen vin isit pou m bèt koupe, oh. Evite m dezagre manbo. Atè, lavi m ap chache. Miami. Woy! Toto, woy. Wi. Li voye rele mwen nan travay mwen. Toto, woy. Toto voye rele, li voye kriye mwen. Toto voye rele mwen, li voye sise mwen, li voye kriye mwen. Toto voye rele mwen, li voye sise mwen, li voye kriye mwen. Mezanmi, Toto s on nèg ki renmen konpetisyon. Woy! Toto s on nèg ki flannè anpil. Ayiti, li voye, li voye, li voye. Li voye, li voye, li voye. Mwen di li voye, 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 li voye. I said, li voye, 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 li voye. Lè sa vin chèche Toto. Sa rèd. Mezanmi, m pa wè Toto. Nou pral kite l pase, kite l woule pou de twa blòk. Kite l pase. Un petit bonsoir à vous tous, mesdames et messieurs. Non pa m se DJ Toto Borgela. Merci de votre écoute, déjà. Nou pral pase kèk bon ti moman, hein. Nou pral fè kèk bon ti pale. Ka gen moun ki fache, ka gen moun ki kontan. Ici le patron. Le patron des animateurs et aussi le patron des DJ, hein. Un petit bonsoir, Déco. Misis la jous 10 ane peyi a, 10 ane a, nou wè bon son. Li jwe nan lakou, jwe nan lakou, jwe nan salon, jwe nan salon, jwe nan koridò, jwe nan koridò. Mache Salomon, mache Salomon. Bozo jwe nan bal, li jwe nan bal, jwe nan festival, jwe nan festival, jwe nan kanaval, jwe nan kanaval, jwe nan chakal, jwe nan chakal. Bozo tonnè, tonnè, rentre dans ta salle de classe, Bozo, nan salle de classe. Konpa. DJ Toto Borgela, Bwa Kale. Se konpa orijinal. Se konpa. Se konpa. Bonne année, mon Jean-Baptiste. Se konpa. Bagay se pa negosye. Woy. DJ Toto Borgela, Bwa Kale. Balanse, balanse, balanse. Hey! Annou. Easy class. Tout jan. Pa met pa menm jan. Et c'est de la bonne musique. La formation Classe. Klass ki te nou te ansanm nan Kasa Champèt, se te yon trè bèl bal. DJ Toto Borgela, Bwa Kale. Anpil koze pral pale. Yes sir. Atansyon, Fernando la pou la, nèg Trou du Nord. Wa sonje ou gen bagay DJ Toto Borgela nan men w. Faites attention, hein. Atansyon, pwoblèm. DJ Toto Borgela, Bwa Kale. Va, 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 konpa. Dani nèg Otrou. Chofè k ap fè Kap Sendomeng Ayiti, be careful ak Toto Borgela. Nan pati sa, lè djaz la rive la, egzakteman la, djaz sa gon jan pou danse l, gon jan pou vibe sou mizik la. Gade m byen, gade m byen, de kat, gade, gade, gade. Se pou sa m pa nan vil la. Se pou sa m pa nan vil la. Se nou sèl sèl ki fè konsa. Chante sa, yo pa ka fè sa. Everybody say, yo pa ka fè sa. Pa tande, yo pa ka fè sa. Miami di, yo pa ka fè sa. Nou pa ka di, yo pa ka fè sa. Se sa, yo pa ka fè sa. Miami di, yo pa ka fè sa. New York City di, yo pa ka fè sa. Yo di ATL di, yo pa ka fè sa. Yo di Orlando di, Chalmas, La Floride di, yo pa ka fè sa. Se sa, yo pa ka fè sa. Se sa. Woy! Woy! DJ Toto Borgela, Bwa Kale. Yo gen la pa wè. Yo tèlman ap danse djaz sa, de zye yo fèmen. Mezanmi, mami, louvri je nou, louvri je nou, gade, pèdi nanm wi, men nou. Men konpa, men konpa, men konpa, men konpa, men konpa, men konpa. Yo pa ka fè sa. Repete sa. Yo pa ka fè sa. Pa tande. Yo pa ka fè sa. Repete sa. Yo pa ka fè sa. Klas la. Yo pa ka fè sa. KLASS. Yo pa ka fè sa. Bonswa Tobo, Tobo Konpa US. Sa l ye. Yo pa ka fè sa. Se konsa n jwe. Yo pa ka fè sa. Konsa n balanse. Yo pa ka fè sa. Konpa dirèk la. Yo pa ka fè sa. Konpa dirèk la. Ansley Moncoeur. Mon ami Ansley Moncoeur, comment ça va? Ici konpa. Mami, si nou la, bat bravo, leve men nou la, mami. Men nou la, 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 men nou la. Kòmanse. Hey, konpa. Bonsoir ingénieur Keke, bonsoir Gordon Borgela. Bonsoir Dorville Coutier, hein. Wow. Can I touch it? Toto Borgela is number one. Très bien, donc ça, Toto Bar. Très bien, donc ça a été très bien avec, hein, la formation Klass. Nou p ap fè twòp, jwe twòp mizik, puiske se premye emisyon nou pou ane 2026 la. E nou pwofite pou nou di tout moun yon bòn ane. E puiske mwa desanm nou pa t prezan, nou te Ayiti. E nou pral fè ti pale de sa la. E nou panse nou te pase yon bon moman, puiske gen anpil fòmasyon mizikal ki te desann Ayiti menm jan tankou nou kòm DJ. E pale moun yo kote nou te jwe, kote nou te sanse nan epòk 25 desanm nan, kote nou te nan vil Kap Ayisyen. Men premye sa k ap atire atansyon nou, e se pasaj nou du kote de Sendomeng. E nou, se pa Sendomeng nou te sanse pase. Ok. E sa te vrèman atire atansyon nou piske nou gon bagay nou te viv, e se pou la premyè fwa ke nou te viv li, sa n rele mache ant Dabonn e Wanament. E se premye fwa nou te rann kont ke gen yon bon pati nan vil Okap ki depan de, pou m pa di Ayiti, ki depan de Dabonn. E se yon bagay pou otorite nou yo e fè anpil atansyon. Poukisa? Se paske e chak e lendi oubyen chak vandredi, e se yon kantite de moun, m pa sonje, chak mardi, e je kwa mardi, e mardi, vandredi, bon, byen ke mwen se vandredi m te rive, kite m rete sou vandredi an, e se yon kantite de moun ki ap travèse Dabonn pou yo al achte e pou yo kapab vin vann Ayiti. Sa vle di ke Panyòl vin achte an Ayiti e Ayisyen al achte an Dominikani. Men, li gen yon trè pe de Dominiken ki vin achte an Ayiti daprè sa, daprè konsta ke n fè. Bon. Brèf, m panse m gen pou m retounen e mennen plis ankèt e chache konnen plis nan dosye sa a, nan dosye ant Wanament e Dabonn. Ok. Men yonn nan bagay ki t atire atansyon nou se salte, se jan Wanament sal. Devèn pou nou, nan antre nou, gon lapli ki di ha meli. A, timoun, se mwen k ap pale, nou mèt pran sann pou n tande m. Gon lapli ki di meli du kote de Wanament, c'est du jamais vu. Dlo monte, men wotè, pa gen kanalizasyon, pa gon grenn kote ou ka kanpe, pa gen on jan ou ka retire kò w. M ap mande èske Wanament gen moun k ap dirije l? M ap mande èske dirijan Wanament yo, yo gen santiman oubyen yo gen je, yo gen zye nan vizaj yo? Si yon nèg ap viv Wanament, ou se dirijan, ou wè kòman Dabonn ye. Dabonn wi m di w. Ou wè kòman l ye. Ou ta di a, si m se majistra Wanament, si m wè kòman Dabonn ye, kite m ranje vizaj mwen. M a fè minimòm nan. Mesye, se yon bagay ki terib. Premyèman, twou, tè, pa gen kanal, pa gen okenn estrikti menm, menm. Da, Wanament m panse se kote ki pi mizerab ki egziste nan peyi Dayiti. E se kote k ap fè plis kòb. Sa k pi tris la, se kote lajan ap brase plis. Yon bagay terib. M ap redi l ankò. Wanament nan, se yonn nan kote anpil kòb ap bwase. E se yonn nan kote ki pi neglije. Gen de fwa, m konn di ke si nèg yo, tout nèg ki nèg Wanament, travèse Dayabonn. Lè yo soti Dayabonn, yo travèse Ayiti. Bon mesye, di m non. Ban m eksplikasyon. Lè nou wè Dayabonn konsa, lè n antre Wanament nou wè nan eta sa, kòman nou pale ak tèt nou? Kisa n di tèt nou? Kòman n reflechi? Se yon bagay terib. Bon. E Ayiti se peyi nou. Wanament se peyi nou. Men kòman w konprann pou yon nèg ou se majistra, ou se senatè, ou se depite, epi lè w gade la Dayabonn epi w gade Wanament ki gen tout kòb sa yo k ap bwase ladan l, kisa w di tèt ou? Bann salòp! Bann sangwen! Kijan pou m ta rele nou? Kijan pou m ta rele nou? Ki non ou ta bay on dirijan Wanament? Kochon! Paske m wè nou kite Wanament, se tankou yon pak. Wè, tankou se yon pak. Epi, nou menm, Ayisyen, nou tounen kochon, menm jan ou menm dirijan ki se kochon tou, n ap patoje ladan l. Mesye, nou pa gen klas. E jan nèg Wanament toujou pran pòz entèlèktyèl. Entèlèktyèl nou an, kote nou prale, kote nou pral avè l? Entèlèktyèl nou an, kòman nou pral pwouve l lè nou gon peyi nou kite sal nan eta sa a? Di m. Di m. Yon timoun ki jounen jodi a la, ki lekòl, Wanament gen tout kalite lekòl. Menm inivèsite. Tout nèg Wanament toujou pran, panse se yo k li nan gwo liv. Epi lakay yo, devan pòt kay yo, lè gen yon ti lapli, tè, fatra, y ap bwè menm dlo sa a. Y ap soufri tifoyid, y ap kouri travèse Sendomeng, kote y ap mete vye maladi nan pak san pou voye vann yo. Mesye, fò n kite sangwen. Fò n kite, fò n sispann fè ti polemik piti antre nou pou bagay ki pa gen sans. Pandan nou gen yon peyi tankou Wanament, lajan ap brase k ap antre dan labim. Tout nèg Wanament gen mwayen nan men yo wi. Mesye, m pral di nou, majorite nèg Wanament pa razè pou nenpòt 10, 30, 40, 50 mil peso. Klè! Ou desann Wanament, nenpòt nèg ap prete w 1 milyon peso rapid, rapid. Men mesye, nou pa ka jwenn 1 milyon peso pou nou asfalte, pou nou byen, ou di mwens kanalize, fè, m ta ka di, simante zòn Wanament lan, pou lè lapli, lapli, Wanament enposib lè lapli, mesye. Se yon bagay terib. M ap mande bann dirijan sangwen sa yo, kote lajenès tou? Lajenès, kòman nou pa ka fè kanpe pou n revandike, pou n di non sa yo pa ka fèt? Si Wanament se pou nou l ye, si se nou k ap viv Wanament, poukisa pou n ap pou n asepte n ap viv nan malpwoprete konsa? Se yon bagay terib. Antouka. Toto Borgula is number one. Ou mèt si ou pral tande la, e talè, e se Toto Borgela nou gen lèdmi paske n ap pale pou kochon yo pran men yo, pou sangwen yo pran men yo, e pou yo pase men nan vizaj yo. Mesye, lè w wè vandredi mache ayisyen ap antre, Se yon bagay terib wi nèg moun yo sal moun yo ap antre tankou bon bagay ki fèm tris lan se lè w soti Dabwon epi wap antre wanament m go m sonje m al nan imigrasyon epi gen youn nan nèg yo ki di m konsa pou m ba l papye fòm nan pou l ka ranpli l pou mwen m di misye konsa èske w panse ou pi konn li ke mwen li di m M gen dwa pa konprann sa k ekri nan nan fòm nan fòm nan pou ayisyen antank ayisyen pou m ka ba l ranpli l pou mwen. Men m di fòm sa a se yon fòm ki pèsonèl kòman m ka fè ba w ranpli l? Misye di non e se mwen pou ranpli l pou ou paske ou pa kapab. M di ok mèsi pa gen pwoblèm. Dezyèm fè ankò. Mwen kanpe fas yon polisye. Yon nèg parèt li di m konsa, polisye a ka fè m antre, se pou m peye polisye a. M di misye, ou pa ka di sa, ou pa konn kiyès mwen ye. Pou kanpe e fason polisye pou di l ke men sa l ka fè. M panse se manke polisye a dega sa, paske ou gon respè pou gon polisye, pou ba yon polisye. Se la misye vin di m, a, m sorry, m sorry, e Mwen sorry, m pat panse si w tap fache, m pat panse si w tap pale konsa. Kite m di bonswa a Ronald Charles, dwayen, dwayen Wanament ki se nèg Wanament, jounalis Wanament, e se yon nèg ki ap tande nou la, e m panse misye a va ale nan menm sans avè m, pou l kapab e motive moun yo di kote de Wanament pou dirijan yo kite salòp. pou dirijan yo ki te sangwen. Ronald Charles e dwayen an, m panse sa sou kont ou. Wi, kite m tounen nan polisye a. Epi polisye a di, a, monchè, m sorry, se paske misye pa konnen, misye maledve. E m ka konprann ke misye ap chèche yon bras pou polisye a, men se pa konsa. Bagay yo pa fèt konsa, bagay yo gon jan ke yo fèt. E yon nèg ka toujou fon bras, paske peyi Dayiti se yon peyi bras li ye. Peyi Dayiti se yon peyi, m ta ka di konmokyèl, jan l pase l pase. E m ap di nou sa, lè yon nèg desann Ayiti, se ou pou ki veye kò w, si w kite yon bagay rive w, se ou k konnen. Paske jan peyi sa ye la a papa, tout koukouy klere pou je w. Toto Borgula is number one. Yes, ann antre nan vil Kap Ayisyen. Kòman sa te ye pou sezon Nowèl la? E m ta ka di ke djaz ki te derape sezon an, se te Nu Look, Nu Look nan lakay. E mwen menm, mwen te ap jwe avèk Tropicana du côté de Wanament, du côté de Milo. E se te yon bèl fèt paske e te gen Tropicana, mwen menm DJ Toto Borgella, m te fè grand opening nan, se mwen ki te ouvri. E apre sa, mwen te bay Tropicana ki te vini touswit apre mwen menm. Mwen pa t rete e gade Tropicana a, e bò minui, mwen te antre nan vil Kap Ayisyen kote m t al asiste Nu Look, e Nu Look ki te ap jwe nan lakay Baresto a. Anpil moun te fè deplasman an. E nou fè konsta e Arly ki te an penpan, Arly ki te an, m ta ka di nan sipè fòm ni. Men tou senpleman, e son an pa te twò, twò, twò oke. E konparativman a jan Nu Look, jan Nu Look konn sonnen. Men e lakay Baresto an, e se pa t mal ditou. Nan 25, se te Kreyòl la, Ti Joe Zenny, se te yon bèl fèt. Anpil moun te fè deplasman an. E Ti Joe Zenny ki pwouve l yon lòt fwa ankò nan lakay ba restoran e tout moun te satisfè. Nou anpil jèn, anpil jèn, m ta ka di jenès kapwaz la te fè deplasman an pou t al fete, pou t al wè Ti Joe Zenny avèk la fòmasyon Kreyòl la. Bèl fèt, m ta ka di trè bèl fèt, 25 desanm. E apre te vin gen Amonik ke m te prezan, e kote ke Amonik ki fè yon bèl fèt, okontrè sa k te etone m, se pa le fèt ke Kap Ayisyen ap tann Amonik. Kap Ayisyen renmen Amonik. Kap Ayisyen konn mizik Amonik yo. E se te yon veritab koze paske moun yo t ap chante tout mizik Amonik yo. E tout mizik Amonik frape, enben, moun yo t ap chante ansanm avèk Madi, Magdi, ansanm avèk Nickenson Prud'homme. Se t on bèl fèt e nou fè anpil nouvo konesans nan bal sa a. Gen anpil moun tou ki te kontan wè m. Anpil moun ki renmen m Okap kòm DJ e se byen malere m poko jwe ase. E lè m vini se a New Look mwen toujou jwe, mwen jwe Bodmè, mwen jwe Milo, mwen jwe Grand Rivière du Nord, mwen jwe Okap avèk Ti Ansito, mwen jwe nan Tipsy, but mwen poko jwe yon seri de kote e toupatou e ke m pa renmen tou. E moun yo poko vrèman touche ou di mwens savoure touch majik mwen menm kòm DJ Toto Borges la, men se garanti e Wanament, Fò Libète, un peu partout à travers e Ayiti gen pou gen posiblite pou jwenn touch mwen an. Trè byen. E m ta ka di mwa desanm nan se te bèl fèt nan vil Kap Ayisyen. E anpil djaz te jwe, anpil moun te fè deplasman. Men m ta pral jwenn yon Okap ki surchaje. M ta pral jwenn Okap ki sal avèk fatra. Ey, by the way, e mwen te prezan nan premye atak Plox e otèl lan kote e delege a te fè premye e demolisman an, e nou ka wè videyo sa a kote m te filme li. Si m ka fè yon ti parantèz nan dosye sa a, èske l enpòtan pou m pale de li? Ou di mwens, èske, yeah, bon, an efè, lè m te tande delege a, piske m te la kòm jounalis, misye te fè valwa ke l ap chèche tou 3. E nan premye sa m te wè yo, nan sa m filme yo, efektivman Plòksotèl te sou twotwa lan, e misye te ap fon jan pou l te kapab retire li. Bon, e gen dezyèm pati a ki fèt kote m pa la, m pa bezwen pale ni e avanse plis, men se te devan m sa te kòmanse, m swete ke nèg yo konprann Okap, tout moun Okap nou fon sèl, nou se yon spaghetti. Depi w rale youn, se tout k ap vin jwenn ou. Poukisa? Se paske se si ke delege a gen zanmi an komen avèk Salomon. E menm jan Eliot Salomon, ki se zanmi pa m, m ta ka di kòlèg jounalis tankou m, e se konsa Okap ye. Nou tout, nou fon sèl. E misye ka toujou repran, bay twotwa lan, men li pa bezwen yon bagay pèsonèl, ann rete yon bagay ki konsène lalwa, ki selon lè prensip. Yon lòt bagay ki ta atire atansyon m ankò nan vil Kap Ayisyen, e m panse sa ka fè ti plenyen, e m ap di l kanmenm, mwen te jwenn 2 polisye, 2 polisye ki abiye, 2 polisye ki abiye avèk kagoul o nivo bal ou di mwens patwouy nan vil Kap Ayisyen. Ok, bon m eksplike m byen pou konprann. E m pale sa avèk yon enspektè pandan m nan vil Kap Ayisyen. Sa k pase? Genyen 2 polisye ki abiye tou de nwa avèk kagoul, ou pa ka wè zye yo, ou pa ka wè kiyès yo ye, avèk gwo zam fann fwa nan men yo, ki nan bal yo. E nèg sa yo, yo pa tande, yo pa wè, yo pa respekte pèsonn moun. M ap gade yon polisye ki ap souflete yon jèn fiy e devan m, mwen twouve sa se vrèman malonèt. Mwen pa twouve sa de bon èy pou yon nèg ou gen zam nan men w, tèt ou, figi w bare, epi yon fiy ki pa gen okenn defans, w ap lave men w nan figi l konsa. Kòmsi ou pa gen okenn dwa pou w ap bat yon jèn fiy, whatever sa l te ka di w la. M reyalize sa, deyò yon bal, m pa bezwen di ki djaz, e m pa konn sa k te pase polisye avè dam nan, se gade m gade, polisye sa ap vide kou sou dam nan. M te kòmanse fache, men kòm nèg yo se mèt peyi yo ye, se leta, mwen antre, mwen antre anndan. M tèlman fè move san, m vin gon endijesyon ki pran m, kote mwen pran yon kèp dlo anndan lakay, mwen soti deyò, m di misye kote pou m al achte yon sèlenn 12. Kounye a m achte sèlenn 12 lan, kounye a m mete sèlenn 12 la, kounye a kèp la nan men m, m ap tounen pou m antre lakay ba restoran. Polisye a di m konsa, kèp la p ap ka antre anndan lakay. M di non, se anndan lakay mwen sot pran kèp lan pou m al achte sèlenn 12 lan, pa gen anyen sou kite m antre avèk kèp lan. Timoun, oudimwens medam e mesye nou pa mande m koze, se gade m gade misye jete kèp la, misye ba kèp lan kalòt, kèp la tonbe. M di oh, m di w se pou on endijesyon m sot achte sèlenn 12 la m mete nan dlo a, kèp la se lakay mwen pran dlo a, mwen soti avè l, misye bay dlo a yon kalòt, li jete l. M pa di misye B, m pa di misye C, m di ok, chèf. M antre anndan paske m pa pral nan altèkasyon avèk yon nèg ki gen zam nan men l, yon nèg ki kagoule, tout vizaj li bare, si li menm li fè m yon bagay, tout moun pral di sorry se Toto Borgela men l fè mwen l nèt. M antre pèzibleman, m al chita, men mete dèyè m chita yon kote paske nèg la gen zam. Kounye a sa k pral fè m sezi an, mwen te gen yon zanmi ansanm avè m, misye pase nan zòrèy mwen, misye di Toto Borgela ou gen chans. M t ap plon ak souflèt. M di o! La s on nèg ki konnen m. Misye di Toto Borgela ou gen chans. M t ap plan w ak souflèt. Konsa wi misye di m sa. M di a bon? Ebyen m di se byen konte mal kalkile. Granmoun pa bat granmoun. Ou te ka gen zam ou frape m, ou t ap tou tiye m paske m pa t ap aksepte w frape m pou gremesi. Sa li klè. Yon nèg, m pa fè w anyen, ou frape m, granmoun pa bat granmoun. Li klè. Nan demen maten, mwen grandi ri 25 A. Ri 25 A se katye m ke l ye. By the way, pandan m ap travèse bò Lasnal la, mwen rankont avèk yon enspektè ke nou abitye trè lontan, ke n konnen trè lontan. Mwen di enspektè a men sa k pase m yè swa nan lakay ba restoran. Enspektè a di m konsa, a, e fò m fè anpil atansyon sitou a nèg ki kagoule yo, paske lameri gon gwoup nèg ki abiye menm jan tankou lapolis. M ap repete egzakteman menm mo misye di m. Misye di m lameri gon gwoup nèg ki abiye menm jan tankou lapolis. Sa vle di si nèg lameri yo fon bagay, yo p ap ka distenge ni lapolis avèk lameri. Paske nèg yo tou de nwa, yo kagoule menm jan tankou lapolis. E misye fè m konnen tou, Okap, poukisa nèg yo trè veyatif, paske genyen ti boujon k ap, ti boujon, boujon gang k ap boujonnen, yo gon ti jan trè veyatif pou yo kenbe sekirite nan vil Okap la. Men sa pa vle di pou polisye yo fè yon seri de bagay over, pou yo ale a lekstrèm. A lekstrèm nan sans ke m ap gade yon jèn, yon jèn ti gason e nèg yo bat tou resamman ki pa gen anyen pou wè avèk gang. M ka konprann, n ap kenbe sekirite a, men fòk nou pridan. Paske tout moun Okap youn konnen lòt. Tout moun Okap youn konnen lòt. Depi w fè sa, ou desann Okap, youn, depi apre 2 jou, tout moun konnen w nan vil la. Paske Okap se 27 ri l ye. Tout moun konnen, youn konnen lòt. Si yon polisye ou genyen, w ap travay Okap, ou gen 3, 4, 5, 6 mwa, 1 an, ou deja konnen tout nèg ki nèg Okap. Depi nèg la vini, ou konnen se yon nèg Okap ki vini. Ou pa menm bezwen kraze tèt ou. Antouka. DJ Toto Borgela, Bwa Kale! Borgela is number one. Wow. Can I touch it? Toto Borgela is number one. Trè byen. E nou retounen yon lòt fwa ankò. Kounye a la, ann antre nan, nou pral antre nan Awards lan. PHMA, m konnen gen anpil moun k ap tann sa. E, men anvan, an nou pale de Dalou Basket, Dalou Basket, le Mac Band. ki ale kite nou. An nou fè on pase sou Ana Pierre ki ale kite nou, e gon batè Jean Claude, Jean Claude Jean je crois, e on ansyen batè Bossa Combo ki ale kite nou, e an nou pale de Dieudonné Larose, e m ta ka di ki gen san li nan vil Kap Ayisyen tou, e ki ale kite nou, e a, bon, e m ta ka di 70 ou 80 tan, e madanm li di 70, e gen moun ki di 80, e bon, nou pa pral fè twòp etalaj, men, e ann di yo rest in peace, poukisa moun sa yo te travay nan biznis lan, e Dieudonné Larose se on nèg ki fè bagay, se on icon, e nou pale de Dadou Pasquet, yon nèg ki pase nan Tabou Combo, ki fè Magnum Band, e m gen trè bòn relasyon avèk frè li, Tico Pasquet, e batè Magnum Band, men nou poko gen chans pou n pale depi aprè lanmò Dadou, m panse n ap gen chans pou n pale. Kite m di bonswa Andy Cherelus, e zanmi pa n, frè pa n tout tan, e gen lontan n pa wè, misye se on basis ke l ye, nèg Kap Ayisyen, e m panse se yon bèl bagay pou mesye sa yo ap tande m. Bonswa osi a Pierrot Jean, Pierrot Jonca. Pierrot Jonca se nèg lakay mwen, nèg Gran Rivyè di Nò. E m pa t gen chans pou m t ale Gran Rivyè di Nò pandan m te nan vil la e pou mwa desanm nan, men ou konnen m sot Gran Rivyè nan mwa septanm nan. E yes, e jan m di w la, m te vrèman rete Okap paske m gen anpil gig m te genyen kòm DJ. E apre Milo, m rive Milo, mwen te genyen gig Katye Moren, mwen te genyen, mwen gen plizyè gig. M pa t gen chans pou m te ale Grann Rivyè di Nò. Bon, e n ap vini Grann Rivyè e peyi m nou, peyi natal nou. Pierrot, nou swete wè w e nan jou yo la. Erol Jean, Erol François, kòman w ye? Antouka, yes, ann tounen nan vil Kap Ayisyen. Avan n antre nan Herodes lan, e nan wikenn sa, kote n te prezan, kote nou pral fè bon jan pale de Herodes lan, e ki te fèt nan wikenn sa la. Ok. Vil Kap Ayisyen gon pwoblèm. Youn nan pi gwo pwoblèm ki gen nan vil Kap Ayisyen, se ke vil la vin genyen twòp moun. Vil la vin over. Sa vle di kisa? Moun toupatou pa gen lòt chwa desann nan vil Kap Ayisyen. Pa gen pwoblèm. Kounye a la, èske vil Kap Ayisyen te prepare pou akeyi tout moun sa yo a? Non. Men majè pwoblèm, pi gwo pwoblèm vil Okap, se ke moun yo fè kay nan tout mòn yo. Tout basen vèsan yo pa gen okenn jan pou kenbe tè. Depi gen yon ti lapli, dlo k ap soti anwo Bandinò, dlo k ap soti anwo kolèj lan, tout fè sa, yo desann anba nan vil Okap. Tout kanivo bouche, tout kanal bouche, enben dlo yo pran lari pou yo. E yonn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, pa genyen yon politik pou sachè, pa gen yon politik pou bidon an plastik, pa gen yon politik pou fatra, sa vle di kisa? Gen yon seri de moun lè genyen lapli, yo pwofite lage fatra nan dlo lapli a pou desann avèk yo. E lè yo lage yo konsa, ki kote fatra yo ale? Sou twotwa yo, nan lari a, fatra yo ale. Gon gwo danje ki sinyale tou wi, bon byen ke e delege a di se si yon nèg moto, moto anvayi, kontenè fè kenken sou boulva lan, epi aksidan pasi pala, pwoblèm medikal, moun ap tonbe, moun ap blese, se yon veritab pwoblèm ki genyen nan dosye Okap la. Èske dirijan yo ap fè bon travay? Jiskaprezan, ann rete swiv. Èske jenès Okap la, li kanpe? Èske nou wè yo? Kisa jenès Okap lan vle? Èske yo fè tande vwa yo? Se yon bann politisyen tradisyonèl. Se yo menm ki toujou alavangad. Èske m ta ka di jounen jodi a la, Okap gen entèlèktyèl toujou? Gade yon komisè gouvènman, ki kote l syeje Fòlibète? Sa vle di pa gen moun Okap. Oudimwens, toujou genyen batay nèg Pòtoprens, nèg Okap, ki fè pa janm genyen yon reprezantativite valab nan vil Kap Ayisyen. Nou ap swiv Okap de prè, nou ap veye e n ap denonse. Li klè, n ap swiv, n ap veye e n ap denonse. Nou pale de Wanament, nou pale de vil Kap Ayisyen. Kounye a la nou pral fon jan pou n antre nan sa n gen a wè a Ewòd wikenn sa a, e piske n te prezan nan Ewòd lan ki te fèt Miami. Toto Borgula is number one. Wow. Can I touch it? Toto Borgula is number one. Trè byen, nou sanse retounen yon lòt fwa ankò, kote nou pral pale de Awards PHMA e ki te fèt du kote de Miami. Pou mwen se yon trè bèl inisyativ, onore ou di mwens bay respè a yon seri d'atis ki pandan tout yon ane ap fè bèl bagay e ba yo chans pou valwa yo, pou moutre ke gen moun k ap swiv yo, gen moun ki ap ba yo, ki ba yo enpòtans. Men m gon bagay m aprann. Sorry. Fòk mwen di w, Ewòd sa fèt devan m. E bay, e Kerby Léveillé ki se zanmi pa m, m te gen chans m te travay nan Touche m Dous. Kerby se te youn tou. E m ta ka di m te vin jwenn Kerby nan lòt Miami. E Kerby se youn pami nou nan zafè jounalis. Misye pran inisyativ lan pou l fè sa. M panse se yon trè bèl inisyativ. E m panse misye ta sipoze jwenn yon kantite respè. Misye ta sipoze jwenn yon kantite moun pou ki apresye sa l ap fè a. Men m vin reyalize ke gon bann moun ki kanpe fas a Ewòd lan, se paske se pa yo. Nou menm nan kominote ayisyèn nan, kit se Ayiti, kit se isit, depi se pa nou menm, nou boude l. Kòmsi nou pa dakò moun fè yon bagay, nou pa dakò lidè, nou pa dakò moun deside. Menm lè nou menm nou pa t wè l, menm lè nou menm nou pa ka fè l, depi se pa nou, nou pa dakò l. M panse sa se M panse sa se son gwo pwoblèm e son pwoblèm de fòmasyon ke l ye. Poukisa m di son pwoblèm de fòmasyon ke l ye? Yon inisyativ pou fon fèt konsa, fòk li ta ka gen tout moun ki mete men nan pat la, ki di an nou fè wout la ansanm. Pa genyen moun ki pafè. Pa gen imen ki pa fè erè. Ou menm ou fè erè. Men yon Ewòd tankou PHME ki nan dizan. Hey mesye, men fòk nou di, ann gade, ann pote yon kiryozite pou n wè kisa bagay la ye, kisa misye ap fè, kòman n ka ankadre l, kòman nou ka patisipe avè l. Paske li vin pèsistan. Si l pèsistan, si l ap batay, ann al gade kisa l genyen pozitif, kisa l genyen ki mande korije, kisa l genyen ki negatif, kòman nou nou ka foure pye nou ladan l. Nan North Miami gen Patrick Fab, ki se yon gwo bawon. Nan Miami genyen Calico, ki se yon gwo bawon. Genyen Rodney avèk Jean Michel, ki se yon gwo bawon. Genyen Alix Timè, ki te prezan nan Ewòd la, ki se yon gwo bawon, ki valide. Bravo Alix Timè, bravo! Bravo! Apre Alix Timè, kiyès ki te la ankò? M p ap pale de politisyen non. M ap pale de nèg ki ki genyen kapasite, m ap gade de nèg ki bòs anndan North Miami an. Mesye, èske n ap kite Kenbe dekouraje? M ap pale de Kervy Léveillé dekouraje apre dizyèm nan pou nou pa foure pye n ladan l. Èske nou menm nou pa ka di bay de konsèy a Kerby? Ki ka di Kerby ok, men kote ou bon, men kote ou pa bon, men kote pou n fè wout la. Men kèlkanswa lè kondisyon, li gen dizan li anndan kominote a. Mesye ann fon bagay avè l. Ann ankadre l. Ann wè kòman nou ka bay fòs a sa mesye. Li klè. E sa k fè, lè nou reyini, nou toujou di ke Toto Borgella gon ti jan bokou pli vif. Nou toujou ban m pote tout chay pote. Paske m pa dakò enjistis. Mwen m toujou bò kote sa k pi fèb yo. M pa dakò moun fè sa k pa sa. E se la m vle on nèg konprann. Pa egzanp, m pa gen okenn anyen, e m ka gen ti diferans mwen avèk Kerby. M gen dwa pa dakò opinyon Kerby. Men inisyativ lan, m panse li louwab. Li bezwen plis bwa, li bezwen nou ba l plis respè. Nou bezwen pouse l, bouste l. North Miami, m bezwen n kanpe pou n di si l fè dizan, hey! E menm jan tou pou Haitian Konpa Festival. Haitian Konpa Festival lage la. North Miami kanpe. E jan, e menm jan tou Festival Mizik Kreyòl. Nou pral lage la. Nou bezwen Montréal kanpe. Li klè. Li klè. Poukisa? Se kilti nou n ap pouse. Lè n konprann kilti se fòs nou, se am nou, se zantray nou, e la n sipoze travay pou li. Gen nèg ki ki toujou, depi yo tande Toto Borgella pale, yo toujou pè. Men mwen menm m di ane sa a, bagay la chanje. Ou konprann? E bagay la chanje. M tounen Toto Borgella ke m te ye a. On moun se ranje kò w. Paske menm Toto Borgella m te ye a, se li m tounen. Klè. Tout nèg ki panse se sajès, se menm bagay ke m te toujou ap fè lojik, non, m kite bagay sa a. Toto Borgella m te ye lè m te nan Megastar lan, Toto Borgella m te ye lè m te nan Magic 9 lan, se li m tounen ankò. Sa vle di ke manman pitit se mare senti, nou p ap jwe, nou p ap vin jwe. M pa gen pwoblèm a de nèg ki pral use des démons pou vin atake, pou fè de pouse e pou malè rive, e m konnen Bondye pi fò. E m pwofite pou m di a zanmi pa m, frè pa m, kòlèg mwen, Carel Pèb, m ap redi l, zanmi pa m, frè pa m, kòlèg pa m, nèg lè m antre Miami ki t al depoze m lakay mwen an, Carel Pèdre, Mwen kanpe dèyè do w nan lapriyè m. Mwen kanpe dèyè do w avèk fwa m. Sa se on moman li ye. Se on moman li ye l ap pase. E kenbe fò! W ap soti. W ap lage. E w ap tounen anba zye tout sa k pa vle wè w yo. Pa gen moun ki konnen kote w soti Carel. Mwen menm mwen te konn ansanm avè w lè te konn gen ti pwoblèm. M te konn bò kote w. Pa gen moun ki konnen sa w te konn ap andire, yo wè siksè yo. Men m te konn la, m te konn viv. M te konn viv. Lè w gen premye ti machin ou ki kraze. Lè yo nome w kòm direktè pwogramasyon nan Radio One. Lè w gen, lè w achte ti, w achte ti Tucson nan. Mwen te konn tout estrateji, mwen te konn tout yon seri de bagay. M te konn la. M te konn viv yo. Men se pa moun ki te konn vin di m. M te konn viv de yo. E jounen jodi a Carel, si w nan batay, gon grenn bagay pou fè. Se jenou pou met met atè. Rele Granmèt la. Di Granmèt la, m nan pwoblèm, m nan batay, vin delivre m. Epi kenbe fèm, pa lage. Paske lòm mechan, yo engra, yo toujou pè lè ti nèg ap fè siksè. Nenpòt moun, yon bagay ka rive nenpòt moun. Depi w ap viv nan peyi Etazini, ou pa grandi Etazini, ou vini tou granmoun, gon seri de prensip ki ka echape w, malè ka rive nenpòt moun. E poukisa pou w kontan? Poukisa se paske malè rive yon moun? Yo konn di, bat chen an tann mèt li. Ou di mwens yo di, jodi a se tou pa m! Enben tou pa w dèyè. Li klè. Carel pèd. Tout moun gen move moman nan lavi. Tout moun ka genyen yon trajedi, yon bagay k ap pase nan lavi yo. Men pinga w bliye, gon grenn bòs, se Bondye ki nan syèl la. Pinga w bliye, gon grenn moun ki wè anndan kè w, gon grenn moun ou ka akwoche avè l, se Bondye ki nan syèl la. Nou soti lwen. Nou pa soti pre. Nou pa soti pre. Gon bann nèg ki konprann se konsa ou leve ou vin Carel Pèd. Gon bann moun ki konprann se konsa m leve m vin Toto Borgela. M gon kote m soti. Gon bann nèg ki konprann se konsa ou leve ou vin Laplanta. Gon kote ou soti. Gon bann nèg ki konprann se konsa ou leve ou Adòl Janvye ou gon kote ou soti. Ou soufri. Gon bann nèg ki konprann se konsa w leve ou Caleb Desrameaux gon kote w soti. Gon bann nèg ki konprann se konsa w leve ou Fred Lizer gon kote w soti. Gon bann nèg ki panse se konsa w leve ou Zagalo ou gon kote w soti. Gon bann nèg ki konprann se konsa w leve ou Ti Lyon gon kote w soti. M wè nou tout. M wè pase nou tout. M wè grandi nou tout. M poko konnen filti fiti a yonn nan nou. E menm pa m nan. E se ale n prale. Nou fè bagay nan domèn sa a, nan radyo. Nou fè bagay, nou fè pozitif, nou fè negatif. Men sèl sa, jounen jodi a la, pa gade negatif yo, ann gade pozitif yo. Carel frè m, ou nan batay, mwen nan batay, nou nan batay. Pa bliye, pou m fini, gon grenn moun ou dwe akwoche avè l. La divinite, kite m pale purement spirituel. La divinite, les esprits akwoche w a yo, paske yo pi fò ke ou e se yo ki ka delivre w. M ap redi l ankò, Carel, akwoche w a lè divinite, les esprits, se yo ki ka delivre w. E y ap delivre w, e m pase yo lòd pou delivre w. w ap lage trè byento e w ap tounen anba zye yo e y ap gade w. E gon moun ki avè w. Toto Borgula is number one. Jan n di a si n tounen ankò nan Ewòd lan, nou gade nou te wè bon jan anpil bèl pèfòmans e si n ap salye e pèfòmans medam Kanada yo e ki pa t mal ditou e Choumi e m ta ka di chanteuse de la formation ex chanteuse de la formation e Zenglen e ki te fè yon bèl aparisyon ki te e ben yon bèl pèfòmans. E yonn nan meyè pèfòmans ki te genyen se te Andy Vadok e m panse ki se te pami lè meyè pèfòmans ki te genyen pou sware a nan Awards lan. Anpil moun te onore, anpil moun te jwenn Awards yo, nou pa pral rete sita, nou pral rete chita sou sa, men e se te yon bèl fèt, se te yon bèl aktivite, m panse e nou sipoze e bay respè, nou sipoze bouste li. E m swete e ti negatif ki genyen yo, e m pa pral ale sou yo, men Kerby a fè yon otokritik, la chita avèk de moun pou swiv e cheminman yo byen bonè. Sitou gon seri de moun, moun pa vrèman konnen mwen ki nomine. E m panse e sa son bagay a korije. E se e chèche konnen moun ki genyen e m ta ka di plis non, mizik ki plis an vòg yo, pou nomine yo, pou yo kapab genyen sitou selon an kategori yo. Bèl pèfòmans sou NDD and Diva Doc, m ta ka di ki te clou de la soirée, e ankò m pa t gentan wè prestasyon Koudjay lan, e m ta ka di se te on bèl pwogram, anpil moun te fè deplasman an, e se pwogram sa yo vrèman bèl pou w mete ti rad ou, penyen tèt ou pou al fè moun wè ke ou gen ti kò, ou ka rankontre de moun, e m salye madan Mikaben ki te prezan, ou konprann, e m salye Kin Kino tou ki te prezan nan sal la, e genyen on nèg ki te soti an Almay, e yon zanmi e ki genyen database m ta ka di e konpa a, enfo konpa, e tout moun sa yo, yo te prezan, genyen yon e moun ki te soti tou e nan zòn Matinik, Gwadloup, ou di mwens nan zòn e nan Karayib lan. Tout moun sa yo te prezan. M panse se yon bèl fèt. Mesye kenbe la, pa lage. E lòt ane, m panse nan onzyèm nan, l ap ankò bokou pli bèl e plis maketing e plis moun ap prezan. Toto Borgula is number one. Wow. Can I touch it? Toto Borgula is number one. Toto Borgula is number one. Ala bèl! Mazda? Once you discover the Toto Borgila is number one. DJ Toto Borgela, Bwa Kale! Wow. Can I touch it? Toto Borgila is number one. Toto Borgila is number one. Ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekreme, koute Toto Borgela, wa konpa a, men konpa papa. La la la. Nou se nèg Nago, n ap rann n ap jete, n ap trase chemen pou yo. Rasanble pou n rele achane. N ap trase vèvè pou yo. Nou se nèg Nago. Anpeche nou avanse pi lwen. N ap veye yo. Priye pou yo. Chante, tout moun ansanm, ann nou chante. Achane, nou se granmoun o. Tout moun. Achane, nou se granmoun o. Gade wout. Timoun an bon mèt mwen. Achane, nou se granmoun o. Ah, ça, c'est la fin de cette émission. On se retrouve mercredi à partir de 8 h. Non pa m se DJ Toto Borgela. Merci de votre écoute. Bye bye. Se pou kenbe, pa fè mechanste, se kenbe kè lapriyè. Rasanble pou n rele achane, pou move je DJ Toto Borgela, Bwa Kale. N ap veye yo, priye pou yo. Di wi, se nèg Nago, n ap rele lwa yo, n ap trase.